Bonjou, bonswa avèk tout moun. So, jodi a m pote yon enfòmasyon pou nou depi Pewou. So, pakèt Ayisyen ki kapital Pewou ki se Lima. Tout moun konnen kapital Pewou ki se Lima. M pral montre nou yon ti vidal ayisyen k ap pale, k ap di, si Leta ayisyen pa t yon Leta san koutya, san nen, mizè sa y ap pase la jounen jodi a pa t ap pase l. Imajine yo, yo gen de papye, yo diplome, men yo pa janm jwenn travay. Pou jwenn travay nan peyi, fò gen marenn, fò gen parenn. M pral montre nou yon pakèt Ayisyen ki gen timoun, en, k ap pase mizè anraje, en, de bra pandje, men ki pa wè tounen lakay li paske l di tounen lakay se pi mal, paske Leta pa kreye anyen. Se sa m pral montre nou la, paske mwen menm m te di m ap pran yon emisyon k ale pi lwen pou nou. Pa bliye emisyon sa a se yon emisyon se k ale pi lwen ki prezante pa Makanak. Vòlè kòb pèp la, w p ap regle anyen k serye. M pral montre nou moun k ap soufri sou konsyans Leta ayisyen, ke Leta p ap regle anyen k serye nan peyi a. Se vòlè, pran kòb pèp la, al konstwi nan peyi etranje, anyen k serye nou p ap regle. So nou pral montre nou ti vital moun k ap soufri sou konsyans Leta. Kouman jodi a nou fin ban m pouvwa e poutan se sa ke ti gwoup sa vann nou. Men, te m di nou, lè nou kite yo fè bak pou Ukrainyen, e nou, èske nou konn konbyen fwa yo bare nou deja? Manman, manman, madanm Daniel. Bon men Ayisyen ap ranje kò yo, ou pa wè. Yanzu su da family shi. Sabida shekaru da yawa ba takarda. Sai Allah sarki ne, ka gane? Allah shi zai ba tawfiki wanda Allah ya bayar. Ba abin da bai yi. Li gentan voye yon moun deja wi sèm. Mèsi avèk ou menm ki te rete branche. Ede m pataje link videyo sa pou l ka rive plis moun. Mèsi.